Lapè Bondye avè nou. Lapè Bondye avè nou. Frè e sè byeneme, n ap avanse nan yon tan ki pa fasil ditou. Konbyen nan nou la ki pran sant retou Senyè Jezi? Bagay tantasyon sa se yon konba a vi wi. Ah sè Majo fòk nou priye sè Majo. Dènyèman m konnen w gon zanmi w nan bank bòlèt la. Fòk ou priye pou pa pran nan tantasyon wi sè Majo. Mesye. Madam. Yon ti bòlèt m vin jwe la wi. Pa gen pwoblèm madam. 07. 07. 74. 74. 47. 47. 70. 70. 02. 02. 20. Ah! Se sa w ap regle nan legliz frè Franck lan? Jan w fè soumoun konsa, biwo sa biwo pa paw li ye. Ou sonje mesye m t ap pale w de li an, manman? Wi. Mesye k mami an. M sonje wi, sa l genyen? Mesye pa janm rele m. Depi kèk jou l pa janm rele m. Sa fè kèk jou mesye ap ban m kòd long, manman. M priye m maten, midi e swa. Priyè a monte men gras la pa janm desann. M gon yon ti bagay pou ou la, bagay serye. Sa l ye la? Ou wè sa, sa se yon ewoyin li ye. Ou wè depi ou pran sa, trè bon pou strès. Lè w santi tout bagay, kote w ap kraze, bagay sa ou pran sa epi poze tèt frèt. Sa genlè bon wi. Yap, men pa melanje l non, l ap pete fyèl ou. Ebyen se bagay pou touye m ou pot ban mwen la.